Wi, pitit mwen. Balèn nan sou tab la, wi. Ah, ok, m wè, m wè. M wè, manman. Le 5 décembre, le 5 décembre, eh, eh. Christophe Colomb, Christophe Colomb a découvert Haïti. Le 5 décembre, le 5 décembre 1892, 92, Christophe Colomb, eh, ki lèt sa, ki lèt sa? A découvert Haïti, a découvert, eh, le 5 décembre, le 5 décembre 1892. Adje oo! Depi sou gran manman m, n ap goumen pou Ayiti gon kouran 24 sou 24. E gade m poko mouri, gade jan rèv la reyalize. Men kounye a gad pitit mwen an ka fè devwa nan kouran. E gad pitit mwen an ka fè devwa nan kouran kounye a, men gon kouran 24 sou 24 Ayiti. Aba blakawout. Men pitit mwen an ka fè devwa nan kouran kounye a. Sa k ta di sa? Humm yap reve. Tout Ayisyen ap reve yon Ayiti miyò, men yo pa janm fè anyen. Nou vle met anba kòd mistè blakawout pou kouran kapab blayi nan 4 kwen peyi a. Nou vle pou tout moun gen aksè ak entènèt, spesyalman etidyan yo pou yo ka apwofonde rechèch yo, rechèch yo. L'éducation est votre arme la plus puissante pour changer le monde. Nou vle gen yon Ayiti kote tout timoun alawonnbadè gen aksè avèk ledikasyon. Tout timoun san distenksyon. Timoun Bèlè yo, timoun anba lavil yo, timoun Site Solèy yo, ann anbrase ledikasyon. Pwovèb la di, timoun jodi, granmoun demen. Tout trezò peyi a, tout trezò peyi Dayiti depoze nan nou. Ann anbrase ledikasyon pou n sove nasyon an. L'éducation est votre arme la plus puissante pour changer le monde. Votre présent dépend de votre passé, tout comme votre futur dépend de votre présent. Fiti ou depann de chwa ke w fè jodi a. Men sa k rive w le pli souvan lè w pa anbrase ledikasyon. Gad on tenten mesye, yon sèl grenn pen Ayiti pou 5 goud mezanmi eeh bagay sa dwòl.